Yes, m gen yon bòn nouvèl pou nou jodi a. Kisa l ye? 15 desanm rive sou nou. Tout moun ki poko gen asirans sante, se kounye la pou fè l. Paske nou vle raple w ke se pye kout pran devan. Sa ki rive se ke si ou ta bezwen ke asirans ou kòmanse premye janvye, ou pa gen lòt bagay pou fè se kontakte First Class Insurance Services kounye la. Kisa w ap fè? W ap rele biwo a nan 305 433 56 86 oubyen w ap rele gratis ti cheri nenpòt kote w ye nan eta Florida nan 1 800 731 60 92 oubyen ou ka ale sou sit entènèt nou www.firstclassla.com oubyen ou ka tcheke nou nan tout social media yo, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, and then LinkedIn. Answit nou vle make sure ke ou menm ki di ou renmen madanm ou, ou renmen pitit ou, ou renmen fidèl legliz ou yo, ou renmen yo, ou ta renmen yo viv, ou konnen covid ap fè ravaj, covid ap bay pwoblèm, alò se meyè lè pou pran yon plan. Nou ap raple w ke, ke w ap travay, ke w p ap travay, ke w gen papye, ke w pa gen papye, ke w gen sosyal ou pa gen sosyal, depi w dezire, ou ta vle genyen asirans sante nan eta Florida, kontakte First Class, kontakte Jean Sorel, n ap make sure ke nou gen yon plan pou ou. Pa bliye non, rete, pa rete anpil tan. 15 desanm k ap vini an la, se degaje nou, nou la, nou disponib, nou gen biwo nan Miami-Dade, nou gen biwo nan Broward, nou gen biwo nan Palm Beach, Orlando, tout eta Florida nèt. Objektif la 10,000 moun, nou ta renmen ke ede vrèman reyalize ebyen gwo rèv sa pou First Class ane sa. Nou di tout moun mèsi ki kap tande ti videyo sa ki trè kout men ki gen yon mesaj trè enpòtan ke nou vle pase a kominote nou an e tout kominote a nèt, se pa kominote ayisyèn nan sèlman men tout kominote yo, si w gen yon kòlèg de travay kèlkeswa nasyonalite li, di ke First Class Jean Sorel vle ede w gen free health insurance. E m kapab di w se meyè bagay ou ka fè tèt ou, paske sante se lavi, si w pa gen sante ou pap ka peye lòt asirans yo, ou pap ka peye bil, ou pap teke madanm ou, ou ka teke pitit ou. Si w renmen madanm ou, ou renmen pitit ou, ou renmen frè w, ou renmen zanmi w, ou renmen manm legliz ou yo, ou renmen ta wè tout moun yo viv an bòn sante, sitou gen kovid, gen varyan, gen tout sòt de maladi, tout sòt de pwoblèm, stress, moun yo bezwen pou al tcheke doktè pou ede w pran tout preskripsyon yo. So Obamacare it's more than ever before. Trè enpòtan, li trè abòdab, pri yo, majorite plan yo pa peye anyen. E si ou ta vle peye yon ti kòb, se 5 dola, 5 dolales. Guess what? E yon plan 5 dola li gen ni asirans dan, ni asirans je, e ni asirans sante. So, ki di mye, se rele nou kounyè la, le pli vit ke posib, pou nou mete w nan yon plan e pou w ka wè doktè. Doktè de rèv ou, pou wè espesyalis ou, al tcheke tout bèl bagay yo. E nou trè kontan. M swete tout moun pou nou kapab pase yon bòn fen, yon bòn fèt fen dane. E trè byento n ap vini avèk yon lòt ti videyo ankò pou nou pale w de sezon taks la. An atandan, pataje, share, comment e n ap di w mèsi bokou paske w rann nou sèvis la. Se zanmi pa w, Jean Sorel.